Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa. Nou salye w d'une façon spéciale. 20 Ayisyen jwenn lanmò yo, yo t ap kite Brezil pou yo te travèse Lafrans, enben yo jwenn lanmò yo sou lanmè sa ki separe Brezil ak Lafrans la, yon lanmè ki vrèman move daprè enfòmasyon nou genyen jiskaprezan. Nou poko gen non moun sa yo e nan ki zòn yo soti an Ayiti, n ap fè rechèch la pou ou jiskaske n pote tout dènye enfòmasyon yo. Rete konekte avèk nou, nou gen yon Ayisyen k ap chache enfòmasyon sou imigran kèlkeswa peyi l ye a, enben ki pral ban nou plis detay kòman sa ye. Men n ap vin avèk non yo pou ou nan yon lòt pwochèn emisyon pou n kapab konnen nan ki zòn Ayisyen sa yo soti. Mèsi dèske w chwazi abòne. Si w fèk rive sou chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou w kapab gen tout enfòmasyon yo lakay ou nan bon ti mamit. Pa bliye, n ap fouye l pi fon, pi fon nèt ale. Bon e nan langaj ti Fernando se move nouvèl, move nouvèl, move nouvèl. E malerezman e sanble nou menm Ayisyen nou genlè pap fin tèlman e byen poze nèt non. Sa di ou gen enpresyon prèske tout kote ou pase move nouvèl la ap swiv ou. Ebyen malerezman gen yon ventèn Ayisyen ki mouri e nan peyi Brezil. Wi, yon ventèn Ayisyen ki malerezman mouri e nan peyi Brezil. E mwen kwè se vrèman e nou menm an Ayiti nou pran abse men de tanzantan nou pran yon djak sou abse a, nou pran yon klou sou abse a. Lè w tande se klou k ap antre sou abse, se djak sou djak, se abse sou abse, se klou sou klou. M kwè se nan pawòl sa yo nou ye, e malerezman. Alò, Ayisyen yo tou sè dènyè zane, ou konnen nou fon ti deplase anpil. Ou ka konprann poukisa k fè nou deplase anpil la, wi. Sa k pase k fè nou deplase anpil la, pase peyi nou gen anpil, anpil difikilte. Gen Ayisyen ki prèske eparpiye tout kote an Amerik Latin nan. Ebyen, se nan konsa e se Radio France, anfèt, ki anonse nouvèl la. Nou konnen Radio France, Lafrans tou kole avèk Brezil. Donk, le fèt ke Lafrans tou kole avèk Brezil, donk Lafrans e Radio France pwobableman, donk trè, trè enterese avèk bagay sa. E donk Radio France tou trè, trè enterese a Brezil. Pa bliye mwen di nou Lafrans se vwazen Brezil. Donk sa fè ke yo, se yo menm tou ki ka broke news la an premye, ki ka gentan genyen nouvèl sa. Ebyen, 20 kò sa yo se de migran ayisyen, sètadi dè Ayisyen, dè Ayisyèn, menm jan avè nou, e ki yo menm te moute sou yon ti bato nan flèv nan nò Brezil. E ou konnen, nou konn koze nou deja, nou pa bezwen fè bri pou moun pa konn koze nou. Ou konnen toujou gen moun k ap pase, moun k ap deplase, moun k ap sikile. Ou wè sa m di w la, ou se gran timoun, ou konprann mwen byen. Ebyen, nou menm, nou toujou gen moun pa nou tou, ki yo menm ap fè yon ti repliye, ap fè yon ti retire kò yo nan de zòn, fè yon ti deplase. E ou se gran timoun, ou konnen. Tout moun konnen bò k pi bon an se bò banyè etwale a, bò èg la se bò sa k pi bon tou, ou konnen. Toujou gen ti mouvman, yo rele sa yo ti mouvman de pèsòn. E se nan langaj militè nou ta ka rele l de ti mouvman de twoup. E malerezman, antouka, e malerezman e pou nou, e Ayisyen sa yo, eben, malerezman mouri. Alò, yo poko idantifye moun ki mouri yo pou yo bay lis non egzakteman tout moun ki mouri yo. Men li plis ke yon ventèn, malerezman, ki jwenn lanmò yo. E sa fèt nan peyi Brezil. Mwen di nou alò, se yon nouvèl non sèlman ka fè konfyans, paske se yon gwo gwo tonton medya ki bay li. M ap pale de Radio France Internationale. Lafrans li menm kole avèk Brezil, yo gen korespondan yo o Brezil sètènman, men yo menm yo tou kole avèk Brezil. E pa bliye se prèske nan blòk pa yo l fèt. E donk ki yo menm e bay nouvèl la. Ebyen men sa e nouvèl la di, antouka senpati ankò yon fwa avèk tout paran ki ta ka pèdi yon pwòch yo, tout moun ki ta ka pèdi yon pwòch yo nan aksidan sa. Ebyen 20 moun ki mouri yo, yo se de migran ayisyen. Yo te moute yon ti bato sou yon flèv nan nò peyi Brezil. Mò sa yo, yo jwenn yo nan yon eta de dekonpozisyon avanse, sètadi kò yo kòmanse gate. Yo prezante tou de siy de dezidratasyon, sètadi de moun ki pa bwè dlo. Yo prezante tou de siy de grangou, sètadi de moun ki genlè te mal manje, selon sa lapolis endike.